Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm, m espere nou trè trè byen. Vibe Cuisine ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mes amours, jodi a mwen pote yon ti vlog pou nou. Ok, mwen pa sèlman yon moun ki renmen kwizin, ki renmen prepare ti pla, mwen se yon etidyant tou. Ok mes amours, jodi a nou prale nan inivèsite a ansanm avè mwen, m ap montre nou kèk kote nan anndan inivèsite a. Ann ale, ann swiv pakou ke m ap fè pou m ale nan inivèsite a. Inivèsite a yon jan lwen, pou m pa di li trè trè lwen, e kòmsi li andeyò vil la. Non inivèsite ke mwen ye an, li rele Université Fédérale Frontière Sud. An pòtigè, li se Universidade Federal da Fronteira Sul. Ok, mes amours. Li gratis. Tout inivèsite federal yo, federal kòmsi ki piblik yo, yo gratis. Se youn nan opòtinite Brezil bay ke anpil lòt peyi pa bay. Depi w Brezil, ou kapab etidye gratis ti cheri san w pa peye yon yota, jan moun yo konn di a. Mes amours, inivèsite a li antre Chapecó avèk yon lòt vil ki rele Guatambu. Se yon lòt ti vil ki tou pre Chapecó. Pou anpil moun ki pa konnen, mwen rete Chapecó, mwen rete nan pati sid peyi a, sidès peyi a, ok, ki nan eta Santa Catarina. M panse gen anpil moun eta Santa Catarina k ap gade m, big up pou nou. Pou yon moun antre nan inivèsite a, li pa difisil ditou, ok, mes amours. Oparavan, te genyen Pro Haiti. Kounya la, genyen Pro Imigrante. Pro Haiti an te fèt sèlman pou Ayisyen. M pa konn pou ki rezon, se paske se sèlman Ayisyen ki te vle antre nan inivèsite a kòm imigran, m pa konnen, ok. Paske lè m te antre nan inivèsite a, mwen te antre nan Pro Haiti. Kounya la, yo chanje li paske vin gen plis imigran lòt nasyon. Tankou vin gen Venezyelyen, vin gen Kiben, vin gen Ajanten. Kounya la, yo di konsa, non, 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 n ap chanje l an Pro Imigrante. Ok, mes amours. Li pa difisil ditou pou nou antre nan inivèsite a. Sèlman nou genyen pou n pase 2 egzamen. Yon egzamen ekri, yon egzamen pale. Pou yo wè si ke ou genyen 2 abilite sa. Paske ou ka ekri, ou pa ka pale. Ou ka ekri, ou pa ka li. Èske nou wè sa m di w la? Yo make sure ke ou kapab gen yon ti nosyon nan chak abilite sa yo. Depi ou kapab fè sa yo, w ap kapab antre nan inivèsite a. E yo bay plizyè, plizyè kou. Se pa sèlman inivèsite m nan ki resevwa imigran. Gen lòt inivèsite toujou nan lòt vil ki resevwa imigran. Ou menm ki Brezil oubyen ki Ayiti ki vle vini, fò w konnen tout enfòmasyon sa. Paske Brezil bay anpil, anpil opòtinite. La, nou gentan rive nan antre inivèsite a. Antre inivèsite a gen yon sèl antre. Men gen plizyè wout pou nou antre nan prédio yo, pou nou antre nan campus la menm, gen plizyè wout ke nou kapab fè. Kounye a la, nou prale nan restoran inivèsite a. Restoran inivèsite a, mwen p ap kapab filme twòp pou nou. Men m ap filme ti detay devan. Paske chak prédio genyen menm 3 a 4 twalèt. Ok, mes amours, sa nou rele douch nan. Sèlman ti pati sa m filme pou nou avèk manje ke yo bay nan inivèsite a. Chak jou gen manje. De lendi jiska vandredi, nou kapab manje nan maten apati de 11 è jiska 1 è. Nou kapab manje apati de 5 è 45 jiska 7 è konbyen. Ok, mes amours. Yo ba nou ji, yo ba nou manje. Trè bon. Pou yon moun manje anndan restoran inivèsitè, w ap bezwen 2 reyal 50. Depi ou se etidyan, byen si. Si w se yon lòt moun deyò, kòb la ap ogmante. La m ap montre nou estasyonamento, youn nan estasyonamento inivèsite a genyen. Ok, sa se pati blòk C a. Blòk C sa, li fèk konstwi, e la ki genyen medisina, ok, ki gen pati medsin nan ladan. La m ap montre nou laboratwa la ke m montre nou a distans. Gen plizyè tip de laboratwa. Gen laboratwa pou timoun ki nan medsin yo, gen laboratwa pou lèd, gen laboratwa pou agwonomi, gen plizyè. Ok, la m ta pral pran asansè pou mwen ale monte. Ok, m ap montre nou asansè yo. La se twalèt nan blòk C. Sa se youn nan etaj yo. Ok, chak etaj gen pil twalèt yo. M panse nou gentan konprann sa. Ok, kounye a la m rive antre 2 blòk, A e B. M ap jis montre nou blòk yo. M p ap ka antre nan blòk yo paske te gen anpil timoun ki te nan kantina. E sa vle di, si yon moun pa vle manje nan restoran, ou kapab al manje nan kantina. Kantina a plis kòb toujou. Ok, pou lòt ti manje detay, nou konprann. Ok, pati sa la se anba. Inivèsite a vrèman, vrèman, vrèman gwo. Lè m di nou l gwo a, gen pati ke m p ap janm kapab. Sèlman inivèsite a manke yon jimnazyòm. Jimnazyòm nan se kote pou timoun yo jwe, tankou pa egzanp. foutbòl, tankou volebòl, spò fizik yo. Sèlman sa l manke e l ap konstwi devan. M pa kwè m te filme l pou nou. Ok, sa se yon ti plas. Ok, m ap montre nou la. Sa se bibliyotèk la ki genyen pati sal etid la ladann tou. Sa se yon ti plas kote ke gen ban ladann e logo inivèsite a nan majorite ban yo. M ka di la se youn nan antre prensipal inivèsite a paske li genyen non sig inivèsite a devan li. Apre sa, mwen pral montre nou anndan bibliyotèk la, pati sal detid la, m ap montre nou tout ti pati sa yo nèt la. M t ap montre nou logo inivèsite a, depi wè nou wè logo sa, konnen se UFIS, ok, inivèsite ke mwen ladann nan, m ap etidye e m pral fini trè trè byento, nou mèt tann gradyasyon lòt ane si Bondye vle. Ok mes amours, si Bondye vle, si m vle tou. Sa ladann. Ok, sa se rep m ap montre nou la. Pati sa yo m ap montre nou la, se sou kote bibliyotèk la, toujou. La se bò laboratwa la ke m ap montre nou pi byen paske oparavan m te jis montre nou yon ti kas. Sa se pati tout laboratwa, tout anba sa la se laboratwa nèt ale. Pou vire jis lòt bò, tout sa yo se laboratwa la. Ok, sa se blòk yo. Kounye a la nou pral antre anndan pledge bibliyotèk la. Lè nou rive nan pledge bibliyotèk la, n ap jwenn sal etid lan, ok, ke m montre nou la devan an. Apre sa, lè nou monte anlè a, n ap jwenn bibliyotèk la. Sou tout sou kote nou wè tab won yo, se kote pou timoun yo etidye. Sal etid la e pou kote pou timoun yo etidye tou. Ok? Tout la yo se kote timoun yo etidye. Lè nou monte la, se bibliyotèk la. M ap filme yon ti pati pou nou nan bibliyotèk la. Apre sa, m gen kèk kote toujou ke m p ap ka montre nou, paske anndan an te chaje elèv. M espere ke nou te renmen ti videyo a. Pa bliye kite yon like, kite yon ti kòmantè pou di nou kisa w panse de vlog lan. Èske w panse Brezil se yon peyi ki bay anpil opòtinite jan ke m di l lan? Si w ap viv Brezil ou menm ou pa t konnen tout opòtinite ke Brezil bay, ou ka toujou ekri nan kòmantè la pou w mande m plis enfòmasyon. Mwen la pou m ba nou anpil enfòmasyon sou Brezil, ki opòtinite li bay antanke etidyan ki preske fini nan yon inivèsite gratis. Se anpil bagay ke peyi nou, nou menm, pa ka ba nou malerezman, men ke yon lòt peyi deside pou l ba nou, pou l envesti nan nou. E franchman, m ka di nou sa, se pa moun ki vin di m, paske mwen viv esperyans la. Brezil bay anpil, anpil opòtinite ke menm ou menm ou pa t ap espere. Brezil, m p ap di se meyè peyi, men se youn nan peyi ki konn kòman yo resevwa imigran ok. Ok mes amours mwen espere ke nou te renmen ti video sa pa bliye abòne pataje nap tounen avèk yon lòt ti video pou ou bye bye bisous tchao a la prochèn.